kòman nou ye, kòman nou ye? M ap di nou mèsi anpil avèk ou menm ki like, ki abòne avèk chanèl mwen deja, m ap di w mèsi anpil. E ki ou menm ki pral gade videyo sa k ap fè sa pou mwen, m ap di w mèsi anpil. Mwen vrèman apresye sa. Jodi a la m fè ti videyo sa pou m montre nou kisa mwen gen nan valiz lekòl mwen, paske lekòl mwen gentan ouvè deja. So, ret branche. Sa se valiz lekòl mwen. Se pa yon valiz ke, valiz sa m gen konbyen tan avè l. So, jodi a l tonbe atè a l sal. Sa. So, m ap montre nou kisa mwen gen nan valiz mwen. Ah, valiz sa tèlman lou. Timoun, gen nan liv yo m pako fin achte, paske liv sa yo tèlman chè. 3 klas mwen gen, wow. M gentan fatige avèk sa. Mwen pran English Class 101. Sa se liv ke yo mande pou m achte. So, m t al achte sa jodi an, liv sa. Yo vann chè anpil, timoun. Epi, liv sa ankò, m kwè computer class konsa. M pa konprann, m pa konn sa moun sa yo vle m fè la. Yo fin seche tout ti lajan m yo, espesyalman m pa gen, m pako aplike pou financial aid. So, se mwen menm k ap bagay pou klas la. So, mil konbyen dola tout 3 klas la koute m. So, twòp lajan k ap depanse. But anyway, m pa ka chita la konsa pou m pa ale lekòl. So, epi kisa ankò m ap montre nou, m ap montre nou ID lekòl mwen. Sa se ID lekòl mwen, guys. M nan kolèj. Sa ke m mete nan ti valiz sa, se ke ou pa ka fi, ou pa ka fi lè w gen règ ou pou w ap mande lòt elèv pou kotèks, no. Sa pa fè sans. So, m mete de nan valiz mwen in case si m ta gen yon ijans pou m te ka itilize. Epi tou sa m gen nan valiz mwen ankò. Lè m gen vant fè mal, espesyalman lè m gen règ mwen, vant mwen toujou ap fè mal, timoun. M pa konn si gen moun ki konsa. Si ta gen moun konsa, si w konn fè remèd oubyen w konn yon bagay ki bon pou sa, so fè m konnen. Gen de lè vant mwen tèlman ap fè mal, timoun, wow. M kriye, m ap woule atè a tèlman vant mwen ap fè mal. Epi tou m konn vomi wi, vant mwen ap fè mal, règ mwen m gen konsa. So m mete konprime sa m achte, m met nan valiz mwen. Lè konsa m bwè de ladan l. Apre sa, sa ke m gen nan valiz mwen, kòm m gen dezodoran. Wow! Dezodoran! W ap bezwen sa anpil. Gen de lè w ap kouri, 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 ou pa gen tan pase sa. Hey! Bon, pito, pou mwen, pito pa benyen w mete dezodoran. Pito pa benyen w mete dezodoran, wi. Wow! Paske bagay sa ap kale w, ap kale w, si w pa mete dezodoran anba po w. So, toujou mete yon dezodoran nan valiz ou. Sa ke m gen nan valiz mwen ankò, li prèske fini, se, m mete glòs, so sa. Tankou la, lè l fè fredi, espesyalman lè l fè fredi, bouch mwen dekale, so mwen menm mete sa nan bouch mwen, nan bouch mwen la, li klere. M pa mete makeup nan figi mwen, m pa gen okenn makeup nan figi m, so se jis glòs la m mete nan bouch mwen la. Apre sa, sa ke m gen ankò? M te achte sa. Sa se, tankou la, lè w pa gen tan, ou bliye, ou swe, oubyen anba bò w santi fò, oubyen ou pran yon ti move sant, paske pito se ou pran ke yon lòt moun, yon lòt moun pran sant la, pou yo pa fè w wont. Ou konprann sa m di w la? Epi tou pran bagay sa w pase l anba bò w, pase dezodoran anba po w, epi tou pou te ka fresh, pou te ka santi bon tou. Epi, sa se binder mwen, se bagay mwen ki ladan. Timoun, m pa òganize bagay mwen. Sa se papye kaye, yon bann bagay. M gentan gen devwa, anpil bagay. So, sa se binder lekòl mwen, klas mwen. Sa se papye, tout klas, tout bagay sa se yon klas. So, sa se papye, yo gentan ban m devwa, se bagay klas konpitè an. Tout sa se bagay papye ke sa ki bezwen liv. Gon klas menm ki mande m 4 liv. M pa konn kote m pral pote bagay sa yo. Valiz mwen gentan chaje deja. Moun sa yo vle touye m. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm, twòp bagay. Tout sa se papye ke an klas yo ban mwen, ke nòt, ke kisa yo pral fè nan kòmansman lekòl lan pou tout semestè an. So, se sa timoun, sa se kote. Sa se kòb, m pa konn si nou ka wè l byen non. Men ni wè sa, sa se kòb sa ke m pral peye. pou klas yo. Paske m t aplike pou financial aid, y ap poze m anpil bagay, so l te twò ta, m pa t ko aplike pou li, so l gentan twò ta, so se mwen menm ki pral peye pou klas sa yo la pou kont mwen. Men m di nou, tèt bagay sa yo ban m pwoblèm nan, tèlman ban m pwoblèm. M gen twòp bagay, sa se kaye ki nan valiz mwen, kaye m, bagay sa yo. Timoun, valiz mwen pa òganize, m gen twòp bagay nan valiz mwen pou kounya. So, sa se kaye sa m gen nan valiz mwen, se ladan m ekri tout ti panse m, tout ti bagay mwen, depi w wè m gen yon bagay k ap pase nan lavi m. So, wow, gen lè m rete la, m ap kriye, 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 so, m jis, m kriye, gen lè m ekri ti afè m nan kaye m, bagay sa yo, se vrèman tris, se nou m genyen. So, m ap mande nou pou nou like, pou nou voye zanmi nou, pou te ka abòne avèk chanèl mwen an. Mwen vrèman apresye sa anpil, anpil. E ke ou menm ki pral fè sa pou mwen, m ap di w mèsi anpil. Sa se plim bagay sa yo pou m te ka ekri. Mèsi.